Leta pa bezwen n. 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 Yo se etidyan Ekòl Nòmal Siperyè, ENS, Fakilte Dwa ak Syans Ekonomik, FDSE, ak etidyan Enstiti Nasyonal Administrasyon Jesyon ak Wot Zetid, INAGHE, pou n site sa yo sèlman, ki nan lari depi plis pase 3 jou pou eksprime kòlè yo kont lanmò kamarad yo Grégory Saint Hilaire, yon etidyan finisan Lekòl Nòmal Siperyè ki mouri anba bal vandredi 2 oktòb pase a nan lakou fakilte a. Pouvwa sa pa bezwen moun ki konn li menm jan Grégory te di l. Grégory te di se yon pouvwa epistémophobe et il faut l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Si Ekòl Nòmal Siperyè, apre 4 lane, etidyan an bat nay, li fè l nan grangou, san manje, pou y ap voye ti kòb sou li pa MonCash, pou jounen jodi an, malgre sa l pa ka nome nan peyi serye, se sanksyone sanksyone moun ki pa vle travay. Pa kont, si jèn nan fini l vle travay, ou finalman se fini l fini ansanm avèk etidyan, nan kisa l lage jèn nan peyi an? Èske se yon mwayen y ap kreye pou tout moun kite peyi an? Anben nou di non nou menm kòm etidyan, kòm avangadis, nou p ap kite sa pou li, se bay manyòk la, paske pa gen mwayen, rache tè a bay manyòk, paske pa gen mwayen pou nou jwenn jistis, nou konn sa deja. Anben sèl mwayen ki gen pou Grégory jwenn jistis, se kite pou pouvwa a bay peyi an pou finalman nou ka di, men sa n ap fè avè peyi a pou jèn yo, jèn ki konsekan yo, moun ki konsekan yo, moun ki etidye tout bon, moun ki konn sa Ayiti vle di, finalman ka konn sa yo ap fè peyi an. Jodi a si Grégory soti nan vilaj, li pa t chwazi kenbe zam, se plim ak kaye. Donk, jodi a nou wè nèg sa yo, si Grégory se zam li t ap kenbe, jiskaprezan li t ap viv. Piske jodi a se kaye ak plim li te konn kenbe, nèg yo touye l. Ebyen nou menm, n ap kenbe, nou fenk kare kenbe kaye ak plim e n ap goumen ansanm avèk yo. Etidyan Grégory li mouri paske nòmalman li t ap revandike yon bagay ki se nominasyon pou byennèt li, pou l t al fòme timoun yo nan lise a. Paske apre kamarad Grégory te pran fòmasyon, an 2017 li fini. Toutan l ap mande nominasyon, nominasyon, epi l voye ISGPN tiye l. Vanje lanmò etidyan syans sosyal la Grégory Saint Hilaire se prensipal motivasyon kèk nan kamarad pwotestatè li yo. Nou granmoun e nou bay tèt nou pote non UEH 511. UEH 511 lan nan lari. Nou san destinasyon, nou granmoun, nou fou. Machin leta, nou pa bezwen konn sa l ye, n ap vanje pou Grégory. Se sèl avètisman nou bay. N ap atake tout biwo ki genyen, tout machin ki genyen, yon fason pou n vanje kamarad ki mouri yo. Nou pa gen zam, nou pa gen anyen nan men nou, e sa n genyen, se yon ti pankrat nou di, aba Jovenel, epi vanjans pou Grégory. E poukisa se pa jistis nou mande, se vanjans? N ap vanje kamarad nou ki mouri, paske leta rantre nan yon lojik kote li pa bobo avèk okenn prensip bazik, li pa vle bay, li pa vle bay jistis. Nan sans sa, nou pa gen lòt mwayen, se faz final la sa, se mache atake biwo leta, se mache atake byen materyèl leta. E leta sa a se yon leta kriminèl, donk nou pa nan demokrasi ankò, nou pa ka fè l pasifik. Tout moun wè se diktati ki gen nan peyi a. Donk fòk gen repons pwopòsyonèl ki bay avèk diktati sa. Donk nou mande jistis e n ap fè vanjans. Pandan y ap ba nou jistis, n ap vanje. Gen plis pase 3 machin sèvis leta ki boule ak plizyè lòt vit yo kraze, se kèk pami dega materyèl ki anrejistre pandan 3 jounen pwotestasyon etidyan yo, swa lendi 5, madi 6 ak jounen 7 oktòb la. Toutfwa, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal peyi a ki deja sezi dosye lanmò trajik etidyan Lekòl Nòmal Siperyè a Grégory Saint Hilaire bay garanti pou limyè fèt sou sikonstans trajedi sila, jouk yo rive idantifye vrè koupab la epi trennen n devan otorite jidisyè yo. Masiado Vilmé depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik.